Bonswa, bonjou, m espere ke nou anfòm. Non m se Pierry, kòm dabitid. M toujou pote kèk bèl imaj pou nou, bèl videyo, sitou sou Kanperen. Fè n konn Kanperen plis, dekouvri sa ki gen nan Kanperen. Jodi a la, m ap fè yon ti vizit. M ap fè yon ti vizit, se Kanperen m ap pran wout dezyèm seksyon. M prale Kapòl, Kabwawon. M pral fè yon vizit. M pral fè yon vizit. M akonpaye ak yon zanmi, yon bèl demwazèl ki la avè m. Fè yon ti vizit. Fò n konn Kanperen, fò n konn lakay nou. M panse anpil moun konn Kabwawon, Kapòl. Gade yon bèl nati, gade bèl pye bannann, gade mango yo plen mango toujou. Gade, gade, gade poul. Se byen. N ap avanse. N ap avanse. Men, fò m di nou kiyès m pral vizite. M pral vizite madam Yvol Saintelus. Madam Yvol Saintelus, m pral vizite l. M ap antre, m ap antre. Ok. Bon, m la, m lwen. Bon. Oh, medam, kòman nou ye? Nou pa pli mal, e ou menm? Madam Yvol, kòman ou ye la? Mwen byen, e ou menm? Nou pa pi mal, nou pa pi mal, nou pa pi mal. Enben, nou la n ap kenbe, se madam? Alberta. Madam Alberta k ap fè yon gwo travay la. Talè m pral pale. Madam Yvol, kòman ou ye la? Bon, nou byen wi, gras a Dye. Ah, jodi a m vin ba w yon ti vizit, wi. Nou byen kontan sa. Ah, m vin ba w yon ti vizit. Kòman ou ye, kòman ou ye, kòman ou ye? Nou byen, nou byen, e ou menm? Enben nou la n ap kenbe. Lontan wi nou pa nou wè depi. Enben nou nou konn wè wi. Ane dènyè te gen yon bèl aktivite la. Wi. E nan lokalite w. Wi. Bon, si n di w la n ap vizite madam Yvrose Saintelus. Madam Yvrose Saintelus se yon gran gran fanm nan dezyèm seksyon nan lokalite Bwawon Kapòl k ap fè yon travay ekstraòdinè nan developman. Men m ap vizite l, m vizite l la anndan antrepriz li. Antrepriz li genyen se Pasyans Kasavri. Lè w tande kasavri, ou wè kasav. Ou wè kote yo transfòme manyòk. Madam Yvrose, franchman, m etone pou m wè sa k gen la a. Pou m wè sa k gen lakay ou la a. Sa k gen la a. Gade bèl kasav, gade yon ekspozisyon, gade yon dekò. E sa k enteresan ankò, gade pwòpwete. Gade pwòpwete. Za, ann vizite. Sa se machin yo. Machin sa ki travay li fè li menm? Bon, se li menm ki moulen manyòk la. Ki moulen manyòk la. Sa se motè la. Sa se la nou mete manyòk la. Wi, epi nou mete yon resipyan la. Yon resipyan la pou dlo a. Non, pou manyòk la. Pou manyòk la. Pou manyòk la. Lè nou fin pran l la, kounye a nou mete l nan sak. Nan sak. Wi. Kounye a nou vin la. Non materyèl sa, ki non li? Non sa se pèz la. Sa se pèz la. Wi, se li. Pou peze l, pou retire dlo. Dlo manyòk la. Dlo manyòk la. Dlo manyòk la aprè ki sa n fè avè l? Bon, dlo manyòk la nou pran, nou gen amidon, nou retire nan dlo a. Ok. Plis ankò, nou bezwen de espesyalis ki ta pou di nou sa nou pou nou ta fè avèk dlo a. Nou pako ka fè anyen avèk li. Avèk dlo manyòk la. Paske jete nou nèt jete l, men mwen menm m konnen gen yon bagay yo ka fè ansanm avèk li. Paske lè w gade, li M panse si l fèmante. Wi. Yo mete l, li vin fèmante, li dekonpoze, li te kapab reyalize, li kab bay yon lòt pwodui. Donk, m pa di petèt alkòl, men li kapab, wi, li kapab bay yon bagay. Donk, se rechèch ki pou nou fè, des experts. E Afriken yo fò nan sa, wi, paske mond lan kounye a, se yon pla men li ye. Paske enfòmasyon atravè entènèt la, ou bezwen de moun, de jèn pou ale sou YouTube, fè rechèch apwofondi sou manyòk la. Epi diferant fason n kapab itilize l, diferant fason n kapab itilize eleman ke n jwenn anndan manyòk la lè nou fin graje l e dotre. Donk, nou la ankò, non m se Pierry, m avèk madam Yvose Saint-Élu, se tout ekip li, nou nan yon kasavri, rele kasavri la pasyans. Men kote non pasyans lan soti? Poukisa se la pasyans ou ba non kasavri a? Bon, m oblije ba l pasyans. Paske n ap lite lontan. N ap goumen lontan. Depi an 91, mwen anndan òganizasyon an, n ap monte desann, n ale tribò pa bò. Bondye fè nou jwenn pa rapò de pasyans nou, nou gen reye nan òganizasyon, nou pa janm dekouraje. Ebyen, si Bondye enspire pou DCCH mete sa la, nou oblije sa fè nou. Ok, ok, se yon pwojè n te ekri epi ke n te prezante l ba DCCH. Donk DCCH, kounye a li apwouve, epi kounye a nou vin gen kasavri a la pou kominote a. Wi, wi. Donk se byen, se byen. Donk vi a fò w gen pasyans, fò w kontinye lite, Vwala. Donk lè w gen pwojè, ou gen deyò, sa vle di ke w gen espwa. Ou gen espwa. Ou gen espwa, donk se byen. Avèk tou, depi w fè pati òganizasyon, yon jou, fòk ou Ok. Non, òganizasyon la antanke tèl, se non? OTEB. OTEB. Òganizasyon Tèt Ansanm. OTEB, nan kisa OTEB? OTEB fè entèvansyon l nan kisa nan kominote a? Nan agrikilti, nan edikasyon, tankou nou te gen yon lekòl Alfa la, aprè sa nou fè sant de kiltirèl, aprè sa nou nan gen pwodiksyon. Pwodiksyon, nou nan pwodiksyon, transfòmasyon. Donk sitou e manyòk. Wi. Manyòk. Bon, nou nan manyòk. Manyòk la, m panse, èske li chè kounye a oubyen l konn ra? Bon, oparavan lè nou te kòmanse li te ra, trè trè ra, paske Jeremi, nou te konn al dèyè l jis Latibolyè, aprè sa se Tòbèk, men gras a Dye, pa rapò de sansibilizasyon nou fè, kounye a nou kòmanse jwenn li nan zòn nan. Wi, sa vle di moun nan anviwònman, moun nan zòn nan, yo plante manyòk, donk nou jwenn manyòk pou nou fè kasav. Donk manyòk sa, m kwè se yon manyòk ki soti tou pre a la? Wi, tou pre a la. Tou pre a la. Donk se manyòk ki fèt nan tè wouj. Nan tè wouj. Donk se manyòk anmè nou itilize an jeneral. Men si manyòk dous la, li vin rete, li vin hèk anpil, nou kapab itilize l tou. Men m panse ke manyòk, nan kesyon manyòk la, manyòk anmè a, li bay pi bon kasav ke manyòk dous la? Wi, wi. Li gen plis andirans, li gen plis rantablite. Ok, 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 ok. Bon, w ap pwodui. Se byen nan pwodiksyon, men kòman sa ye an tèm ekonomik? Kòman sa ye nan tèm ekoulman pwodui sa? Èske l difisil pou nou? Bon, li pa fasil. Li pa fasil paske poukisa? Lè nou fè l oparavan, li pa t konn rete la. Se te nèg vini, yo te konn nèg vin pran l la. Men pa rapò de sitiyasyon vi a, tankou la ou wè nou fè sa la depi nòtrejou, Nou konn gen makèt nou bay, pa rapò tou fòk mwen di w, pa rapò a mango ki genyen an, vin fè kasav la. E pri a li pa cho, li pa cho, li pa cho, li pa cho, li pa cho. Plis ankò m ta ka di w, si Pòtoprens pa t bloke pou makèt Pòtoprens te pran, paske nou te kòmanse bay nan makèt Pòtoprens, kounye a nou oblije vin fè. Sitiyasyon peyi a, enstabilite, ensekirite fè. E nou vin gen yon dekoneksyon avèk Pòtoprens, donk pou ekoulman, donk kasav la. Donk n ap prepare la, èske se pou fèt kanperen k ap rive pou nou kapab fè patisipe nan fwa, nan ekspozisyon? Wi, e pou fwa n ap prepare la. Ok. Paske nou te patisipe ane pase, ki te trè bon pou nou. Ok. Lè n al patisipe, n patisipe o non OTEP. OTEP. Dakò, dakò. Donk nan ekspozisyon nou, n ap ekspoze kasav, ki lòt pwodui ankò? N ap ekspoze amidon. Amidon, kasav. Kouchkouch. Kouchkouch. Tankou depi se bagay ki fèt avèk manyòk la, n ap ekspoze tou. Ok, ok. Donk, pou gen yon ti sachè kasav. Bon, etikèt la koute nou anpil, wi. M panse ke pou nou fè l, kasav kokoye sik, nou fè kasav kokoye ak sik. Kokoye ak sik, kasav chokola, nou fè kasav pistach. Pistach. Epi trè pwochèn n ap avanse nan wowoli. Kasav avèk wowoli. Ok, ok, se byen. Donk nou la, nou nan vizit nan Kasavri Lapasyans. Nou avèk madam Yvose Saint-Elus, kòm m di nou se yon gran fanm, yon fanm ki angaje l. Donk, moun sa yo, medam sa yo, nou konnen fòs sosyete yo se fanm. Medam sa yo, kominote sa yo, òganizasyon sa yo bezwen jarèt. Yo bezwen ankadreman nou pou yo kapab ale pi lwen, pou yo kapab ale pi lwen. Donk se nan kad vizit sa ke nou ye la, nou ta prèt sa se etikèt la kasav, kokoye, sik. Donk, si yon moun ta bezwen, pa egzanp, bezwen pale avèk ou, bezwen ta fè yon kòmann, se ki, nan ki nimewo telefòn ou gen? Nimewo m se 48 20 75 62. 48 20. 75 62. 48 20 75 62 se nimewo e la pasyans kasavri. Donk se konsa sa ye. Donk, jeneralman, kòman nou vann? Kòman nou vann? Kòman nou vann? Pa egzanp, m wè la pa mòso. Pa mòso. Konbyen sachè sa? Sa se 100 goud. 100 goud. Ok. Men nou oblije mete l 100 goud. Se pa 100 goud nou te ka mete l non, paske kasav sa li koute chè. Ok. Kokoye chè, sik chè, begamòt, tankou pou m di w, Pou nou fè l, nou mete tout, tou lè bagay. Nou genyen begamòt nou mete ladan, nou gen miska, nou genyen kanèl, nou gen aletwale, epi nou mete sik, nou mete kokoye. Ok. Yon kasav konsa w achte l, konbyen tan l kapab fè w? 1 an. 1 an. Sa vle di san l pa gate? San l pa gate. San l pa kanni, san l pa gate, imidite p ap atake l? Non. Dakò, 1 an. Ou wè kasav sa? Wi. Donk se nan Lapasyans Kasavri, nou nan Kanperen, nan dezyèm seksyon, n ap vizite Lapasyans Kasavri, se, nou kapab di w tèt pansant, Metronome, Magna, Kasavri Lapasyans se madam Yves Rose Saintelus, yon fanm k ap travay seryezman nan developman, ki mete Kasavri sa avèk yon pakèt ekip fanm, sitou fanm, gen gason tou nan òganizasyon OTEB, donk se yo menm ki pèmèt ke nou la jodi a. Donk ou bezwen 100 goud pou gen yon sachè kasav, donk konsa. Donk madam Yves Rose felisitasyon, felisitasyon e m gade espas la vrèman pwòp.